konprann Woodjina non. Ebyen, mwen jiska mentnan m pa janm wè Woodjina mennen yon moun vin bò isit. Pitit mwen, piga w fè m pèdi sa m ta dwe genyen non. Kisa w ta dwe genyen? Ou pa genyen m deja? M pa ase pou ou? A cheri, se pa sa pitit mwen. Ou wè ki mizè mwen podyab mwen. Ou gen bagay pou fè lakay ou tou. Menm si ou gen jaden, ou ka al nan jaden. Ou ka al ede m. Bon, depi maten w soti la, m jwenn tan w. M konn se yon ti soumoun ou ye, m a kite w la kounye a w a vire bouda w w al flannen ou kite bagay la la. Ou wè tout sa k pase sou kò m. Ki kote ou gen pou w ale? Sa m ta swete w pa gen pyès kote pou w ale. Antouka, ale non. Ou ap kouri dèyè m. Sa w di a? Atansyon m di w. Kite m al chache yon ti bagay deyò, m ka vin chache. Ok, m ap tann ou. Pase yon ti beze m ap vini. Ok cheri. Pa poutèt sa li sipoze kite kay la pou l al jwenn gason. Se la gason di li pral jwenn. Avèk yo de prale. Li pral nan ouvè fèmen. Li pral nan ouvè fèmen lavil la. Pa fin di se ouvè fèmen papa. Bon se bon mwen menm. Se ou m ta pral gad kote m jwenn anba a. Anben monchè, ale, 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 ale. Epi tou ale de fè bagay. Se mwen menm. E granmoun ki non. Pa kite Mimi gen kontwòl mwen mwen menm. Deswa l la oubyen l pa la. Ki pwoblèm ou gen la? Pitit, papa m kare m avèk yon nèg, tout sa m fè pou m renmen l, m pa kapab. Bagay sa genyen toujou? Kòman w fè kite papa w ap fè chwa pou ou, yon timoun ou leve lavil pou papa w ap fè chwa pou ou? Ou pa konn papa m? Oh! Ou leve nan yon papi m kwè tou ou ka konnen l. Ki bagay sa? Gen bagay sa ankò? M jan tande. Kòman nèg la gen kòb? Sa w te atann? Mwen eseye, tout sa m eseye fè kòmsi pou m ka adapte m avèk li, li pa nan sans mwen. Oh. Poukisa papa w ap fè sa, ou pa renmen moun nan l ap pouse w. M pa konprann paran ayisyen, e pa yo vin gate, e pa yo demisyone. Depi moun nan gen kòb ou annik pouse pitit ou, ou pa konn si pitit la renmen l, si l pa renmen l, ou pa konn moun nan si l pa yon zenglendo, si l pa yon vòlè, ou annik pouse l pou tèt degoude. Konsa. Konsa. Kot bagay sa prale mezanmi? Pa okipe papa w non. Ou menm fok ka gen kran pou di papa w pa renmen moun nan. Se ou k pral viv avè l e pa papa w ki pral viv avè l. Papa m di m ap gate manje l, piga m gate manje l, se sèl nèg la ki espwa l. Kòman sa, kòman nan laj papa w rive a la pou valè tè papa w genyen se moun, se nèg ki espwa l? Oh. M ta di si nèg la espwa w cheri. Moun, se sa m t ap di l wi. Moun papa m pa ka fè m bagay konsa. Kòmsi m pa eseye di l sa? Menm si m ta di l pran l, li pral pran l? M pa t ap okipe l, m t ap di nèg la, cheri m pa renmen w non, papa m ki renmen w m pa renmen w, m pa konn sa w ap fè, si e papa m w ap pran mwen m pa renmen w. E kounya? Klèman. Li pral mete m deyò lakay li a? Ki mele m li mete w deyò? Tout sa k rive se pou yon rezon. Oh! Sa w fè m yè swa m pa renmen l non cheri. Oh, sa m fè w? Oh, w ap prese m fè bagay la avè w Woodjina. Oh, kòman pou m pa t prese a? On bagay manman m voye m achte m kouri lakay w lè fini. Bagay la te tou deja ap fè m mal deja. Ou wè bagay la pa menm vle antre menm. Li pa t vle antre? E pa w ki t ap fèmen pye w? N ap fou, n ap fou ankò pou m ka antre cheri. Ah monchè Samson, ou genlè panse li pa fè m mal. Oh anben li fè w mal deja. W ap reziye w, e pa t ap janm pa fè w mal non. Fò m fè w lòt bagay ankò cheri. Bagay la twò fè m mal Samson, m pa wè ladan l ankò. Kòman w pa ladan l ankò? Konsa w ap rete? Konsa w ap rete? Ou pako fini nèt non Djina. Fò w fini nèt wi, si w pa fini nèt kòm ou pa te janm fè anyen. Li pa rebouche ankò wi. Wi, wi, Ebyen ann kite lè nou marye n a fini Samson. Paske bagay la fè m mal anpil. Non, fò n fè l. E aswè fò n fè l. Oh, manman m pap voye m al achte blakatòks ankò non aswè a non. Je sa k genyen an, pran pòz ou kase l. Di pandan ou pa met veso anndan epi ou pile li kase, depi l kase l ap voye lòt. An pou m kase, pou m met pye m sou li? Wi, met pye w sou li. E sa pou m fè, egare. E pa ki pou di w kòman mwen monchè. Fò m fin avè bagay sa nèt, fò m fin avè l cheri. M renmen l tou. Men, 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 Samson, mwen m panse se lè nou te marye nou ou t ap koken m wi. Ah ben wi, sa w vle la, konnen nou marye a. Kòmsi nou pa fè timoun avan nou marye? Non, nou te dwe marye anvan, aprè sa ou, aprè sa nou te ka koke lè nou vle. Men kounya la ou gentan fin koke m byen koke, lè fini manman m pa menm konnen menm non. Ou te bezwen konnen cheri? Non, jan moun sa yo pale anpil kounya la ou bezwen pou manman m ta mete m deyò. Jan manman m kwè nan mwen sa. Ou konn bagay fè konnen, si w pa di l kouman fè konnen. Epi m pa lwen wi. Degaje w prese vin jwenn mwen. Lè, ou konnen l ap mande w kote w te ye dat sa? Ok, sa w ap di l? Si l ta mande w sa, ou fè tout sa, sa w ap di l? M pe di m kisa pou m di non. Enben, ou k fanmi ou konn sa w bouche, sa w bouche la. Enben, e pa mennaj an m ou ye. Ou pa ka ban m yon ide tou. A di tout kote ou pase ou pa jwenn pa ka sa. Ou fini. Konsa. Yon ti bobo fèt monchè. Ou toujou bezwen se mwen pou bobo, ou pa ka bobo m tou. Vin bobo monchè. Sa timoun nan, ou pa ka di timoun nan sa pou l fè. Ou pa ka di timoun nan sa pou l fè. Dji! Oh! Oh, pa. Sa k gen la? M la wi. Ah! Kòman rèd cheri a? Sa k gen la? Di m, di m, di m sa, sa, sa nou gen nan may nou menm? Non, pa, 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 pa di m chèf la. Jodi a fè konbyen jou? Mwen menm, m p ap pèdi telefòn mwen an. M p ap pèdi telefòn mwen an. M p ap pèdi telefòn nan men. Sa fè konbyen jou? Mwen menm deja m pa nèg zòn nan, m di nou sa. Alò nou ban m kou randevou 2 jou la, sou 3 jou m tounen. Alò nou ta sipoze kale m telefòn mwen an. M ap chache nou nan tout zòn nan m pa jwenn nou. Alò se yon moun ki di m men kote nou ye. Alò mwen menm m p ap pran pawòl la ankò. Se kale m telefòn mwen anvan m sot isit la. Men chèf la tande m non. E pa mwen ki te vòlè telefòn mwen non. Sa pa gade m. Sa k di m se pa ou k vòlè l. Sa k di m se pa ou k vòlè l. Men vòlè a la. Men vòlè a. Sa k di m se pa ou k vòlè l. Sa pa gade m mèt la. Si nou jwenn nou vòlè telefòn nan, kale m telefòn mwen. Kale m telefòn mwen. Kale m telefòn mwen. Chèf la, kite m di w. Kale m telefòn. Vòlè a nan men m deja. Manman vòlè a vin pale avè m deja. Li di ke se piwèt l ap fè pou yo ban m kòb la pou yo achte telefòn nan ba ou epi pou yo lage pitit la. Men miche mare dèyè. Si w bezwen al wè l, al gade l. M pa bezwen al wè l. Men se ou m te bay telefòn mwen. M pa bezwen konn ke se ou m te bay telefòn mwen. Nan biznis ou m te depoze telefòn mwen. Moun ki pran nan mwen sa pa gade m. Sa se bagay ki regade ou menm ansanm avèk moun ou an. Pa gen antouka. Pa gen antouka se kale m telefòn mwen la epi mwen menm m ale. Enben, jan w ap pale a la chèf la. Kale m telefòn mwen epi mwen menm m ale. Se pa mwen fin k ap fè l, k ap fè, k ap fè w jwenn telefòn. Ay mwen telefòn mwen, mwen m di nou sa deja. Telefòn mwen, li pi chè pase nou tout ki la. Non, pa, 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 non, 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 pa di m pa di sa. Ou pa konn pri l, ou pa konn pri l, ou pa konn pri telefòn mwen. Ki sa w vo? Di m sa w vo. Di m sa w vo. Di m, non, pa, pa, ki sitwayen? Si sitwayen, kale m telefòn mwen mèt la. Kale m telefòn mwen. Telefòn mwen, mwen m di nou sa deja, l pi chè pase nou tout ki la a. Li pi chè pase nou tout ki la a. Se kale m telefòn mwen. Kale m telefòn mwen. Willy, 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 kite m pale a misye. Kite m pale a misye. Tande. Ou mèt ban m yon ti tan, tou piti. Pase dosye yo an kou, pase moun yo sou presyon tou. Pase misye nan depo. Se sa k ou pa vle al wè, m ta renmen w al wè jan misye mare dèyè. Mèt la, men sa pa gade m. Mwen m depoze telefòn mwen nan yon biznis, m peye pou sa, pou sèvis ke m ap jwenn nan. Se pa sèvis m te vin mande w. Se pa sèvis m t al mande w lotbò a. Dayè m pa konnen w. Ki mèt ou? Ki tit ou? M pa konnen w. Mèt de ou menm. Men chèf la, ou pa tande m tou. M pa konnen w. Men e pa mwen ki vòlè telefòn nan, men vòlè telefòn nan. Èske se yon bakòp ki bezwen pou deblake, ki debake la? Si se yon bakòp ki pou debake la, ki pou vin pran ou menm, di m se pou, di m, di m mwen menm m pa gen pwoblèm m ap fè l. M pa gen pwoblèm non, mwen m ka fè l, m ka fè sa. M ka fè yon bakòp lapolis vin la epi l pa arete nou tout nèt. Di m si se sa nou vle. Se sa ki enpòtan pou mwen. Wè, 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 bagay m ap ba, wè nan kisa Mimi mete m. Wè nan kisa Mimi mete m. Chay sa twò lou pou mwen. E si w ansent ou pa renmen moun nan? Kounye a l pral mande pou marye avè l? Kounye a nou pral viv chyen ak chat? Enben e sa yo k ap tann mwen la a? Oh! Ka w grav pitit. Yo menm k ap tann mwen. M pa wè kisa pou m fè ankò. Ou pa vle fè oubyen ou pa wè sa pou fè? M pa wè kisa pou m fè. Ou pa timoun pi piti. Ou ka di pa fò non. M pa ka fè anyen. M ka di l non, di l non. Ou konn konbyen fwa m di l non deja? Ou pa di nèg la ou pa renmen l? M pa di l sa. Anben, nòmal. M di cheri m pa renmen w, se papa m ki Men jan ke m aji avèk li, l ap wè ke m pa renmen l. Li ka panse se ou poko doute. Men si w pa di l sa, fò w di l sa. Cheri m pa renmen w non. Ou renmen m se vre men mwen menm, li pa resipwòk. Papa m ki renmen w men mwen pa renmen w. M p ap ka fè viv avè w. Bon, si moun nan pa renmen e de kè k renmen. Si moun nan pa renmen w, kòman w pral fè viv avè l? Ok. M ka eseye di l sa vrèman. Men li pral rejwenn papa m, li pral di papa m sa. Ki mele? E ou k pral viv avè l, papa w ki pral viv avè l cheri? Wi, men èske sa ap fè l ralanti? Sa e li menm, depi w di moun nan w pa renmen l, kenpòt sa k rive l, sa e nan li menm. Depi w pa renmen l, ou pa renmen l, men gon bagay la tou, depi w pa renmen moun nan fò w pa manje lajan l. Sa konte wi. Depi w ap manje lajan l, w ap ba l bil, l ap gen espwa. M pa ba l bil, men l fòse m pran. Si l fòse m pran sa pou m fè? Si w pa renmen moun nan, pa manje kòb li. Pa janm fè sa. Ou pa renmen moun nan, depi w ap manje kòb li, l gen espwa. Ok, menm si ke m pa manje kòb li, papye m ap pran. E lè papye m pran kounye a? Se pa ou ki pran, e pa ou k pran. Se pa ou k pran. Ou pa gen, ou pa gen anyen pou rann li. Se papa w. Sa ale menm avèk papa w. Ou menm ki te mennen l bay papa w oubyen papa w ki mennen l ba ou? Papa m ki mennen l ban mwen. Men koze. Li pa nan sans mwen ditou non. A men papa mwen sanlè mete w nan kivèt la l al pran men non. On bagay konsa l ye wi. M ap fè w ri. L ap met, lè w pa kwè l ap pran mete si a nan kivèt la epi l al pran mennen. M ap vann ou wi baz. Enben, sa p ap etonan non. Sè m nan m pa ka rete, ou konnen m vini fò m pase wè nou. M pa ka rete sè m nan. Al jere nèg ou pa renmen an tande sè m. Si papa w te la, l te tande l t ap wè mwen menm k ap vin gate afè l. Oh, l t ap kouri dèyè m. Bon, yo pa kite l wè la. Mwen menm li pa kwè m, depi l wè, depi m ta wè li, m pa t ap janm pale bagay sa ankò papa. M pa fè l jire. Sa k genyen konsa la? M la wi pa, m poze m la. M ap panse a move lavi. Ah, Dina, move lavi a menm se konsa l ye? An palan de sa la, manman w sot eksplike m yon bagay la. Sa ye la pa? Manman w di m konsa gon direktè dwàn k ap pale avè w. Ah, wi. Yon moun k ap pale ake m nan zòn nan, m te di manman m sa, manman m di m konsa pa lapenn pou m al foure tèt an m nan direktè dwàn. Paske moun sa yo pa, yo pa bezwen m vre. Woodjina, pitit mwen, pitit fi m, m renmen w anpil. Ake mizè ou konnen m pase avè w. M vann maten, m leve bonè, m al wouze jaden pou moun, pou m ka gen lasistans pou fè w viv. Si jounen jodi a, ou wè w la, ou respekte tèt ou kòm jèn fi, m aplodi sa. Si jodi a tou, ou jwenn yon moun ki vle ede w, Woodjina, se pou w kontwole moun nan, se pou w pran moun nan, pou w di moun nan, men ki, men ki bò w soti, men pa ki bò w soti, men ki mizè w pase, ou p ap vin pou yon moun ki pou vin pase w nan betiz. Woodjina, pitit mwen, ou wè nan ki sitiyasyon nou ye. Gade vye kay la. Pa kite m pale ak ou. Pa gen de moun wè k vini sou wout w. Fò w gitan mete nan tèt w moun sa se gaspiye i vin gaspiye w, se pa yon bagay serye i vin fè ak ou non. Ou imajine w valè bèl timoun ki gen lavil la pou yon direktè soti kote i soti. Ou panse se nan mwen i ta pral wè? Djina, chak moun nan lavi a gen chans ou. Ou gen dwa wè l te sot lavil, se yon fanm andeyò l renmen. Li pa renmen fanm lavil la. Pè a. Woy. Sa w manje la? A pa li papa. Pè a. M gen de pwoblèm avè w. Sa m genyen pitit? Nòmalman m dwe gen respè pou ou antanke bòpè. Wi, se sa. M konprann ke w fè yon bèl travay, sèt. Men raple w byen ke m di w jan de bagay sa se moun ki sipoze jere yo pou ou. Ou pa. Ou pa ka fè tout tan w pè a chak jou se leve nan jaden, leve nan jaden, leve nan jaden. Ou gen kòb nan men w ou ka peye moun fè yon sèten bagay. Brèf, se pa sa ki enpòtan. Monchè, m sot rankontre avèk Samela. Monchè, fò m klè avè w paske mwen menm m pa moun kòmsi ki renmen kache verite anndan m. Se youn nan moun kòmsi vizaj mwen tou di kiyès mwen ye. M sot rankontre avèk Samela, monchè, fò m klè avè w, m vrèman desi de Samy. Kòman desi a pitit? M konprann ke ou se yon granmoun kòmsi ki gen anpil matirite, ki gen anpil kapasite, ki toujou renmen di m bagay la jan ke l ye an. Wi, se sa. M ta renmen pou w avwe m yon sètèn verite. Paske nivo pa m pa pèmèt mwen desann ale nan yon seri de eta. Wi, se sa. Sa ka rive ke mwen renmen yon fanm, mwen chwazi fè tout sa k depan de mwen menm pou ke mwen reponn avèk yon sètèn bagay. Men m panse gen anpil moun jodi an ki ta petèt renmen nan plas Samy. Wi, se sa. E reyaksyon Samy montre m ke li pa renmen m vrèman kòmsi m se youn nan moun kòmsi k ap fè fòsin, k ap fòse l avèk mwen. But fò m klè avè w, m gen tout sa m bezwen. Dayè mwen di w, dayè gen bagay ou pa konnen, m gen m vin pou w la, m ale nan biwo m avè w pou w wè ki kantite moun mwen gen k ap frekante m. Sa vle di se pa la m ta sipoze vini. Men santiman lan, se yon bagay ki relativ, se li m renmen, m chwazi fè tout sa k posib. Monchè, alò fò m di w byen ke mwen etone ke toutalè lan mwen te avèk Samy, m ap pale avèk li, m ap di l ke kòman l fè gen dwa pou l ale lopital sanzavwa ke li pa alète m. Li pa rele m nan telefòn, li pa dis, li pa dat. Li di m konsa ke m pa gen dwa pou m ap enpoze l yon sètèn bagay. Samy ki di w sa wi. Sa poko anyen. Fanm lavil la gen enpòtans si se vre wi, men moun andeyò a se moun yo ye, yo gen karaktè. Li gen dwa chache yon moun konsa tankou w. Antouka pa, on ti tèt mare tankou m, se pa nan mwen direktè ta pral wè. Gina, lavi, lavi pap di w non. Lavi p ap di w. M dakò nan sa w di a, men lavi p ap di w. Si lavi t ap di w, mwen menm avèk Lala nou pa t ap ansanm. Pa, m konnen. Men m pa pral vin fè pyès moun soti lavil vin gaspiye m pou granmesi, epi lè m bezwen, lè m jwenn yon moun serye te ka fè yon bagay ake m, lè fini pou li pa jwenn anyen. Pitit mwen, papa w mi. Manman m te gentan pale ake m papa, sa manman m di m nan se li m ap kenbe. Junior pa ka kenbe sa manman w di a sèlman. Hein? Ou pa ka kenbe sa. Paske se mwen ki papa w. Se mwen k ap viv. Pa, m konnen se papa m ou ye se vre. Men, m poko, m poko, m poko wè wout sa pa. Dina, si nèg la ap pale avè w, pa meprize l. Pa, ou panse yon nèg ki gen machin se nan mwen li ta pral wè? Ou Dina, pitit mwen, m ap di w sa. Gade mi ti kalalou a la m bezwen wouze l m pa gen pwen. Si nèg dwàn nan vini, li l ap ban nou vye dèlko, l ap ban nou tout vye bagay, men vye kalalou a la ka fè l pou nou. Ou Dina. Hein? Kounye a ou pral pou monte yon tèt mare, menm jan avè w ki pa ka redi, ki pa ka redi ou la. Kounye a si w gen yon lafyèv nan men m la. Papa, sa w ap di konsa pa? Bon, kòman w ap pale konsa? Kisa m ap ka fè pou ou? Ou jwenn moun nan ki pou ede w? Papa, si m pran moun bò isi a pa, moun bò isi a p ap janm, p ap janm derespekte m non. L ap gentan konnen manman m la, papa m la. Ou panse li ta pral drive m pou l ale? Ou panse li pral ban m de pitit? Ay pran nèg lavil la, se m konn l ap plen kòt m anba pitit epi vire mouda l. Bon nan kisa m ye mete m. E se aranje n ap aranje nou. N ap aranje nou pou nou wè si nou te ka fè yon fason pou n rekipere telefòn nan. E pou n wè si ou te kapab jwenn telefòn nan. Si ke ou pèdi telefòn nan, se nou menm ki an tò. Ou pa, nou pa bezwen, ou pa bezwen se pèdi l pèdi sa l te fè ou pa. Ou te gentan mete l, se byen ke fò w jwenn telefòn ou. N ap òganize nou la, men li pako, li pako oke. Sa nou gen an pako oke, n ap òganize nou. E anplis tou, jenòm nan mare la, se paran l m ap jwenn ki pou vin rekipere l, epi pou kapab ban nou, pou nou achte telefòn nan. Bon, bon, eskize m wi, bon m di w byen. Bon, sa nou ye egzakteman nou menm, nou menm? Paske nou pa fè anyen ki konfòm ansanm avèk lalwa. Nou pa ka kenbe nèg la, nou arete l, nou pa leta, nou pa anyen, sa se kidnaping li ye. Non, pa fèt. Non, pa di sa. Paske nou pa leta, nou pa anyen, sou ki baz, sou ki lojik nou panse nou kenbe nèg la? Nou t ap kisa? On notab gen dwa arete yon moun mete l lakay li? Wi, nenpòt moun te ka fè sa. Byen ke mwen menm, se pa sa m fè. Se pa sa m fè. Ou p ap jwenn telefòn nan non, se pa sa m te fè, ou p ap jwenn telefòn nan non. Byen ke Sa pral peye mwen menm ki pral peye l. Lè yo di yon telefòn pèdi, pa konn kiyès, li mande Mimi, Mimi di l, yon sèl moun ki te rantre la, se Samson ki te rantre la. Ke li rejwenn Samson epi pale, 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 li pa ko konn kisa pou l fè avè l. Li pran Samson, li jis, li mete l la annatandan pou paran Samson vini chèche li epi yo ba l kòb pou telefòn nan achte. Telefòn nan achte. Pa t gen le chwa. Bon, se kounye a, bon, nou pral wè yon fason pou nou wè si nou te ka. M gon kòmandan m gen avè l la, m pral rele l pou vin chèche misye. Nou ka vin desann avèk misye anba pou nou wè si nou kapab fè yon fason bay pou telefòn nan pi byen. Paske w ap jwenn telefòn nan, chèf la, w pa bezwen pale anpil. M pa ka pèdi telefòn mwen, m di w sa. M pa ka pèdi telefòn mwen. Vomye nou vann tout fanmi nou gen la, mwen menm m pa ka pèdi. Ann pale de yon lòt fason. M pa ka pèdi telefòn. Mwen di w sa, e pa paske w pèdi telefòn. Non, m pa ka pèdi telefòn. Mwen ka fè respè w. Mwen se paske m gen respè pou ou ki fè mwen menm m pa pran vin jouke w isit la la. Se paske m gen respè pou ou. Pa fè m sa. Pa fè m sa. M ap pale mal, m ap pale mal pou telefòn mwen. Si w fache, remèt mwen telefòn mwen. Y ap remèt ou telefòn mwen. Si w fache, remèt mwen telefòn mwen. Si w fache, remèt mwen telefòn mwen. W ap tann. Ban m di w byen. W ap tann. M pa t vòlè telefòn ou. Nan biznis ou l pèdi wi. Wi, w ap tann. M ap tann kisa? M ap tann kisa? Konbyen jou m gen depi m ap tann? W ap tann. Ban m di w byen, ban m di w byen. Vòlè a nan men w, ou pa ka tann. M ap di nou sa, m ap di nou sa. Mwen menm, wè, mwen menm, m aji antanke òm ansanm avèk nou la. M aji antanke sitwayen ansanm avèk nou la. Non, si mwen m byen di nou sa, paske se yon telefòn chè ki nan men nou la. Nou gen dwa pa konn. Non, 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 m pa renmen w ap pale, w ap pale. Tout fanmi m. Ou genlè pa konn ki sa k fanmi m mwen menm. Sa k fanmi w? Kote w soti? Blan Bigo. Sa k te Blan Bigo? Oh. Ankò la vye blan mannan k ap mande nan wout, nan tout wout. Sa k te Blan Bigo? Gad, gad vès sou nonm nan, kounye a vès la, vès sa k sou ou a la, Ann pale de sa nou gen pou nou pale. Vakabon k ap met sa k sou Ann pale de sa nou gen pou nou pale. Vès sa k sou ou a la, ou panse se yon moun ou ye? Mèt la, ann pale de sa nou gen pou nou pale. Si w pa egal yon inite ou ye wi mèt la. Se pa sa la m ap foute estandye la. Ok, bon, ok, se konsa w pale pa gen pwoblèm. Mwen m ap ba nou 3 jou ankò la. M ap ba nou 3 jou. Wè si nou pa si nou pa jwenn telefòn mwen oubyen kòb mwen pou m achte telefòn mwen la, m ap di nou sa byen. M ap vin ansanm avèk tout bakòp mwen, tout bagay mwen la pou m vin leve nou tout ki la. A mwen m di nou sa. Pa pale avè m. Monchè m p ap tande w. Mwen menm m fin pale. M ba nou 3 jou ankò. M ba nou 3 jou ankò. Si aprè 3 jou m pa jwenn telefòn mwen, nou menm n ap wè sa k ap rive nou. Ebyen ok mèt la, epi nan semèn nan n ap prepare pou. Atansyon avèk. N ap prepare pou kanmenm. Atansyon, atansyon. Vin isit. E, Willy, m ta pral wonfle l la, ou di m pa wonfle l? Non, papa, pa fè sa. M ba l vag. Pa fè sa. M pral deyò, m pral rele, m pral mete yon ti minit, m ka rele, e, kòmandan Mora, pou m wè si l ap vin chèche l. Pou al chèche misye. Se, papa, fòk nou pa kenbe l ankò, papa. M p ap kenbe l. Bon konsèy, Karine sot pale avè m la, m gentan konprann sa twòp. Ou pa benyen pale ankò, pitit gason m. Ou konnen tèt pa ba w pa di. M ap vini, m ap vini. Arete l, papa. M ap rete. M ap met minit la, m ap rele. Dakò. Wè jan misye, wè jan m fre vakabon trete m de pa Ou konnen, ou konnen depi w anba, fò w dakò anba, papa. Depi se anba w ye, fò w aksepte. Mwen menm wi nèg ki pi fre nan zòn nan. A papa, ou konnen. Ale, ale, ale pou w ka tounen. Nèg pale anpil, papa. Tonnè Kawoudjina, m pale avè w. Sa m di w la, fò w tande l. Fò w tande l. Nan lavi moun pa konn jwenn chans de fwa. Woodjina, pitit fi m, silvouplè, fè sa pou papa w. Fè sa pou papa w, Pa, ou ka mande m nenpòt bagay, men sa, ou pa bezwen vin anwo m ake y. Ou pa bezwen vin sou mwen ake y vre. Paske m pa pral foure tèt an mwen anba nèg lavil. Sa vle di ke, pandan manman w fè sa, ou tou swiv manman w tou? Papa, e pa manman m swiv papa. Gen de sandal ou gentan wè k pa nimewo pye w. Antoulèka, Woodjina, mwen m fin pale wi. Sa m vin di w la, m fini. M fini. M fini. Oh, ou serye nan sa w ap di a pa? Si nèg la, Woodjina, bon ok, si nèg la pa t vini pou l te fè yon bagay serye, li pa t ap janm vini pran machin li sot jis lavil pou l vin jis la. Pa se pa pou mwen vini non. Se pandan m soti kote blan bigwa m sot pote yon bay Bati Samson m kwaze ak li nan wout la. Lè m ap esplike l pwoblèm an m, li di konsa li ka ede m. Lè m mande l nan kòman li ka ede m nan, li di li ka fè yo mete ti Samson deyò, kisa m ap bay an retou. Pou yon moun fèk parèt pou li di kisa m ap bay an retou, pou kisa li konnen m te gen pou m te ka bay an retou. Bon, si l ta fè sa pou mwen la, m t ap santi m kontan. Paske mwen menm, se bidjè m genyen, se al met yon ti tè nan plan pou m ka bay madanm nan ti kòb la. Pou yo mete sou kòb la pou yo ka achte telefòn nan bay ti gason an. Kounye a la, kounye a la nèg la di l ka mete ti Samson deyò. Fè l mete ti Samson deyò. Samy menm di m konsa ke 7 kesyon bagay m ap vin mande l pou m konn kòd telefòn li, li pa nan bullshit sa avèk mwen. Dayè, li granmoun li fè sa l vle. Alò mwen m pa gen pwoblèm Samy granmoun. Men etan done ke se ou menm ki papa l, avan menm ke gen yon sèten desizyon mwen pran, mwen chwazi vin ba w verite la, ou menm se pou w di m sa w konnen. Paske reyaksyon sa yo, yo pa senp. Pitit mwen, ou pa ka nan pran desizyon. Ou konèt? E, m byen konèt se pozisyon sa ou pran. M kontan anpil, ou vin pale ansanm ak m. Pitit mwen, tout pwoblèm nan ki sa l ye? Se mwen menm. M ap esplike w wi. Se mwen menm ki bay Samy yon edikasyon. Paske m te toujou di Samy, si w wè yon moun ap pale ansanm ake w, ou konèt, pou pwouve lamou, lamou, ou konèt, ou konèt l'amour est un chien. Ou konèt sa m ap di w, pitit mwen? Lamou se yon chen li ye. M di pitit mwen, pou moun nan, pou ka konèt si moun nan renmen w, ou dwe bay ti move jan. Men ta sanble l toujou kanbe sa. Ou konèt? Pè a, pè a, fò m klè avè w. M panse ke jounen jodi a, lè yon fanm nan sitiyasyon kòmsi ou jwenn yon nèg ki prè a tou. Mwen envesti, mwen fè tout bagay. E dayè, nan lè m lonje kòb ba ou, Samy santi li yon ti jan vekse paske m pa gen dwa sa. Ah, pa okipe mouda pèt la. Men, jodi an, jodi an, pè a, fò m di w byen, ke gon seri de fanm, se nan prizon yo pral peye pil lajan pou yo pran yon nèg nan prizon paske gason vin ra. Men si jounen jodi a mwen menm m chwazi livre w tèt mwen, m chwazi m fè nenpòt bagay, Dayè mwen tout kòb m fè se yon seri de kòb ki clean yo ye, m pa nan vòlè, m pa nan anyen absoliman. Podyab ou, podyab ou, podyab ou, kote w gentan pou vòlè? Ok. N ap lolo l, n ap lolo l, sa Woodjy, jiskaske pou nou gentan pran yon bagay nan men l. Papa, lè w fin lolo l, lolo l, lolo l, lolo l la, se mwen k pral peye konsekans lan wi. Pa gen pyès konsekans w ap peye. Antouka mwen m gen ti kòb an m anndan, m ap mete lè tout moun ap koutize pou yo bay ti Samson pou yo mete l deyò. Men m pa pral foure tèt an mwen anba nèg la. Eskize m wi pa, eskize m wi. Antoulèka, Djina, m pale avè w, ou fè menm a, ou met tèt ou a manman w, ou fè menm di menm, ok! Ha! Lè bagay la pase mal, piga, piga nou lonmen nonm ladann. M dèyè a pa, m dèyè a. Degaje w, degaje w pitit mwen. Degaje w. Hein? Ou pale a yon timoun konsa, li pa, li pa vle tande w. Ou wè manman l ki gentan fè tèt li la wi. La se yon vye moun wi. Vye moun ou konnen an. Hein? Ou jwenn yon moun ki ka ede w. Kounye a w di non, piga timoun nan pran l. Mwen menm kisa m ka fè pou timoun nan la? M pa ka fè anyen pou li. Antoulèka, m ap kite yo, y a fè sa yo vle. M ap kite yo pou yo pase mizè yo, jan yo ka pase mizè yo. Djòb pa yo. Sa vle di, si jounen jodi a kòmsi Samy oblije kòmsi ap mete m nan yon nivo kòmsi m pa merite l paske li se yon fanm wouj, bagay sesi sela. Kòmsi mwen m pa diskriminasyon sa yo mwen m pa vle l. Kòmsi gon bagay rasis ki egziste mwen m pa vle l. M nwa mwen m fyè de koulè pa m nan. Wi se sa. Paske mwen wè koulè pa m nan, si m vle chanje l a tou moman m ka chanje l. Men koulè sa m gen an l pa ka chanje l. Sa vle di mwen m fyè lefètke m se yon ayisyen, lefètke m se yon nwa. Mwen fyè de koulè sa. Pè a, m te vin kote w jis pou m te eksplike w fè la. But si se nan kondisyon sa ke Samy konnen l ap rete, mwen m garanti w sa, m ap chwazi fè wout mwen, epi Samy li menm l a fè wout pa l. Pitit mwen, ou pa ka pran pozisyon sa. Non, men bon, pè a, bon. Imajine w, pè a. Premyèman, lòt fwa m vin la, ou te wè kòman l t ap pale avèk mwen. Dayè, se ou menm ki t ap di m, kay pou mwen gon seri de bagay, men li menm li kanpe yon jan, still. Padon vire a. Se pa de rele non Samy pa rele. Kòman sa? Oh! Samy pete rèl nan zòn nan, moun konn se lanmò m genyen wi. Sa k te genyen? Oh! Samy ap di li pa konn sa k pase li. Oh! Li wè l renmen ti nèg la. Men, m di pitit mwen pran tèt ou tande. Li ta sanble gen yon lanmou cheval anwo l. Ou konnet sa m ap di w? Pè a, piga w ban m pawòl non, pè a. Se pa pawòl pitit mwen. Non, pè a, tande pè a. M abitye avèk yon sèten bagay. Se pa premye eksperyans m ap fè. Ou wè sa w ap di m nan la, pè a? Kòmsi m santi ou vle kapte m nan yon sèten bagay. Kòman kapte m? Men reyaksyon Samy diferan pa rapò avèk sa w ap eksplike m la. Dayè, pa bliye ke m sot di w apèn, m sot ap pale avèk Samy la, Samy vire do l li kite m. Samy vire do l li kite m. E rezon sa k fè ke m vin la, mwen m pa vin la poutèt Samy. M sèlman vin pote w, vin pote w, m sèlman vin pote w reyaksyon l te fè la, m sèlman vin di w sa. Ok? Pè a, m p ap ka rete paske fòk mwen ale. Ou bezwen pale avèk Samy. Sinon, ou p ap janm wè m ankò. Paske m gen twòp moun ki bezwen m. Ok, pè a, n ap pale. Pè a, n ap pale, n ap pale. Pè a, m gen bagay m regle, n ap gentan pale. N ap gentan pale. Sèlman, non, jere pitit ou a. Pè a, pè a, kite m di w yon bagay. Jere pitit ou a, n ap gentan pale. Pitit, ah, ou wè, gade konsa. Ou wè nan sa Samy lage, wè. Ou wè nan sa Samy lage, wè, Bondye. Gade koze, mesye. Kounye a, pou yon ti nonm soti Pòtoprens konsa, ti nonm nan ap mete chemiz anwo l, vin kanpe devan baryè m kounye a pou timoun kwè w. Kounye a, m pral lakaj la pou li. M ap fè l kaka anba kout sèlpèt. Pa gade koze papa. Paske ou pa kenbe vòlè nan men w, ou pa chèf. Ou konn sa. Men, ou konnen, bagay la tèlman fè m mal, mwen menm miche la. Ok. Miche la. Men vòlè. Oh. Misye gen 3 jou la, pa gen mwen k ap manje. Anben. Depi se vòlè, ou konprann? Ale non. E pran miche, mwen sa la. Mwen sa miche.